Coach Floréal, ou sou Ecotique Media, Wouli Event TV. Jodi a, nan grann ouvèti lan, ou te chanpyon 16èm edisyon an, ou vin ouvri 17èm edisyon an. Ankò yon fwa, ou bat Union FC. Kisa sa di pou ou, viktwa sa a? E m ap pwofite okazyon an pou m salye Ecotique Media. E non pa m se Kendy Floréal, se coach, bon m pa vle di coach prensipal, mwen se, m fè pati de staff teknik la. E ane dènyè se vre nou te chanpyon, e se chanpyon an tit. E jodi a ankò nan 17èm edisyon an nou vin ouvè chanpyona sa e nou soti avèk yon viktwa. E viktwa soti se pa rapò chanpyon nou te chanpyon, piske se yon chanpyon an tit nou ye. N ap toujou vle pou nou vin jwe pou nou konsève tit chanpyon an. Ok, ebyen e sa k fè viktwa sa jodi a, 1, li soti nan chanpyon nou te chanpyon ane dènyè, epi dezyèmman li soti nan travay ke nou fè, epi twazyèmman nan motivasyon. Satisfaksyon w aprè match foutbòl la? Bon, m trè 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 satisfè pa rapò a jwè m yo, e yo aplike efektivman sa nou mande pou yo fè a, jiskaske nou rive e fè viktwa. Ki objektif Santos pou 10èm edisyon an? Objektif Santos pou 17èm edisyon an, menm jan nou te fè l ane dènyè, ane sa ankò, nou pral batay du bec et des ongles pou nou refè l ankò. Ou konnen chanpyona vakans se yon chanpyona ki toujou bay anpil emosyon. Kite yon mesaj pou fanatik Santos yo. Bon, e mesaj m te ka kite pou fanatik Santos yo, e foutbòl se fair play, menm lè ke mwen menm e m ap fair play, m ap fè fair play nan jwèt la, enben fanatik yo tou, yo bezwen fè fair play nan jwèt la, paske foutbòl se sa l ye, se plezi nou vin pran, otomatikman vyolans antre ladan l, plezi a tou disparèt yon fwa. Bòn chans coach. Merci beaucoup. Voilà.